Chers amis, une fois de plus, on plezi pou mwen menm, Schiller Davis, rankontre nou sou fowòm sa a pou nou diskite peyi, pou nou chèche yon nouvèl rezolisyon pou notre cher pays Haïti. Nou menm k ap viv nan dyaspora, ke se an Frans, Kanada, etc., oubyen ki retounen Ayiti apre 20, 30 an nan peyi etranje, jodi a m ap adrese nou avè nou pou nou kapab fè yon seri de bagay diferan. Se pa jodi a n ap kontribye nan ekonomi an Ayiti a, men Leta ayisyen, gouvènman ayisyen e moun ki deja etabli an Ayiti vrèman pa vle nou an Ayiti. Nou gon pouvwa akoz de tout sa ke nou fè pou Ayiti, nou pa egzèse l. Kilè n ap aprann egzèse l? Nou pral antre nan done pou nou kapab montre nou ki pouvwa ke nou gen nan men nou. Daprè statistik census ki fèt nan peyi etranje, 2011, 2012. An 2011, pa egzanp, an Frans, te genyen 90 000 Ayisyen k ap viv an Frans. Kanada, 150 000 Ayisyen k ap viv o Kanada. E Etazini, yo jwenn genyen 973 000 moun k ap viv Ozetazini, antre Florid e jiska Massachusetts, etc. Donk, sa fè apeprè 1,1 milyon Ayisyen k ap viv deyò. Plis Ayisyen k ap viv Chili, Brezil, Repiblik Dominikèn, Matinik e ot peyi yo, nou pa konte konbyen k la yo. Donk, nan 1,1 milyon Ayisyen k ap viv deyò a, nou genyen yon pil ladan yo ki p ap travay, yon pil ladan yo k al lekòl, etc. Donk, yo pa vrèman pwodui sa pou yo ta pwodui pou Ayiti. Donk, se sa k fè nou redui li, nonb lan, a 700 000 Ayisyen. An nou di 700 000 Ayisyen sa yo, yo fè 2 transfè pa mwa ann Ayiti e yo voye telefòn, minit pou telefòn fanmi yo, zanmi yo, etc. Pou ki rezon 2 transfè ann Ayiti? Ayisyen an, li voye yon premye transfè pou l ede fanmi l, yon lòt transfè pou l ede zanmi. Sa fè w 3 dola. Plis sou chak fwa nou mete minit sou telefòn voye bay moun, gouvènman an fè kòb. Donk, sa fè apeprè 3 dola, 3 dola 50 gouvènman an fè pa mwa sou chak Ayisyen. Lè ou pran 3 dola oubyen 3 dola 50 ou miltipliye l pa 700 000 Ayisyen, apeprè pou mwa a sa fè w 25 milyon de dola gouvènman an pran nan men nou dyaspora pou ledikasyon. Lè w pran menm 25 milyon dola sa ou miltipliye l pa 12, sa fè w 300 milyon dola ke gouvènman an ap pran nan men nou pou ledikasyon. Men malerezman, gouvènman pa janm onèt avè nou, yo poko janm di nou sa yo fè ak kòb la, ni ki kantite l ye, si plis ke 300 milyon dola ameriken. Si nou pran menm 700 000 moun sa a, an nou di ke an average, chak Ayisyen ki isit nan 700 000 moun sa a, li kontribye 3500 000 dola nan ekonomi an Ayiti. Se sa k koz li vin yon total de 2,3 bilyon de dola, sa fè 33,6 pousan nan pwodui nasyonal nou. Yon sèl antite, dyaspora, bay 33 pousan pou kont li. Sa fè nou gen yon pil pouvwa nan men nou. An nou di menm 700 000 Ayisyen sa a di ke y ap sèlman bay 300 dola, y ap envesti 300 dola pou le développement d'Haïti. Sa fè w 210 milyon ameriken. 210 milyon dola ameriken plis genyen plis ke 2000 moun k antre anndan peyi a chak jou nan avyon. Plis, pase gouvènman an kolekte apeprè 120 dola taks nan chak moun ki vwayaje. Sa fè apeprè 1,4 bilyon de dola pou ane a. Nou wè konbyen kòb nou dyaspora patisipe nan ekonomi ayisyèn nan? Pou sela, kisa yo janm ba nou? Yo pa janm ba nou anyen. Yo pa pran nou pou anyen. Mwen menm m se yon dyaspora, mwen se yon moun ki fè 30 an Ozetazini epi m retounen viv an Ayiti. M kapab di nou, premye 5, 6 an ke m pase pandan m tounen an Ayiti a, yo pa t janm vle m. Paske yo wè ke se yon dyaspora k tounen Ayiti, yo pa t vle m. Yo pa, tout lawout te bouche pou mwen, paske se yon dyaspora m ye. Se konsa yo sèvi avè nou lè nou tounen nan peyi Dayiti. Jodi a, avèk pouvwa ekonomik sa a ke nou genyen, nou fèt pou n mande gouvènman an e Leta dwa pou nou vote e dwa pou yo aksepte doub nasyonalite nou, ke se nasyonalite fransè ke nou genyen, ameriken, kanadyen, eksetera, fòk nou fòse yo lamen pou yo ba nou dwa de vòt e pou yo aksepte doub nasyonalite nou yo. Jwif yo fè l. Se pa tout jwif ki vin prezidan, se pa tout jwif ki vin senatè, men jwif yo, tout kote yo pase, yo jwif, lakay yo aksepte yo. Pou ki rezon yo pa ka ba nou menm bagay sa an Ayiti? Sa k gen la an Ayiti ki fè ke y ap repouse nou konsa? Se kòb nou an yo bezwen, epi y ap repouse nou? Lòt bagay ki genyen, anpil peyi fè bagay sa. Chak fwa abitan yo ki t ap bite nan lòt, nan vil, nan peyi etranje ap tounen nan peyi a, yo fasilite yo ke yo vini avèk tout bagay ke yo te gen lakay yo, tankou frijidè, mèb, machin, eksetera, san yo pa peye yon dola ladwàn. Pou ki rezon Leta ayisyen nou yo pa fè menm bagay sa a pou nou? Non! Yo fè ke moun k ap fè komès yo, yo ba yo dwa sa a pou 10 an, pou 20 an, pou 30 an. Gen moun k ap fè komès ann Ayiti ki fè 30 an k pa janm peye anyen ladwàn. Pou ki rezon nou menm k ap viv nan peyi etranje, lè n tounen lakay nou, yo pa ka fè menm bagay sa a pou nou? Lòt bagay ki genyen, avèk 700 mil moun sa a ki kapab di nou bay 300 dola pou envesti ann Ayiti, sa fè 210 milyon pa ane. Nan 10 an, sa ap fè yon pil lajan ke nou kapab envesti anndan peyi sa a. Nou kapab fè santral elektrisite pa nou, santral solè, paske yon santral solè koute 110 milyon dola, La Repiblik Dominikèn fè l, nou kapab fè l tou. Nou kapab fè pwòp lopital pa nou avèk lajan sa a. Nou kapab fè pwòp inivèsite nou, eksetera. An nou di nou fè 3 pwojè pa ane a 210 milyon dola sa a. Donk nan 10 an, nou menm dyaspora, nou ap fè yon gwo devlopman. Se sa k fè, mwen menm, mwen menm mwen gen biznis pa m ann Ayiti. Se pa de biznis pa m ke m ap pale avè nou jodi a. M ap pale de biznis nou an jeneral. Nou menm ann Ayiti, dyaspora k ap viv tout kote, li lè pou nou fòme pwòp antrepriz pa nou. Haïtiens d'outre-mer pour le développement d'Haïti, se nou menm ki kontwole lajan sa a, epi se nou menm ki envesti lajan sa a ann Ayiti, nou konn kisa pou nou fè avè l. Donk, mes chers amis, se konsa m ap envite nou pou nou panse peyi, chèche solisyon pou nou kapab vrèman patisipe au développement de notre cher pays Haïti. Une fois de plus, merci. Merci.